Bon, mwen, m gen enpresyon se yon moun ki ekri kanaval nèg yo pou yo. Paske yon atis, ou pa ka fin di tout kalite bèl pawòl sa yo nan mizik ou, ap vin di, gaspiye lajan nan fè bèl kanaval, pa gen ase ekipman lopital jeneral. Ou fin di tout bèl pawòl sa yo epi kounye a w ap goumen pou leta bay kòb, pou leta gaspiye lajan nan fè kanaval ane sa. Apre tout salopri saloprez ki sot pase an Ayiti an la, kot tout bèl pawòl ou te di yo, sa k fè w pa kanpe dèyè yo, hein? Sa w fè avè yo? Epi talè w ap vin di konsa, gad on ti pèp sovaj, oh, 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 nou fè peyi a lèd vre, ye, ye, hein? Ap vin di moun mechan, e pa mechan w mechan menm. Mechan, mechan, mechan. Epi ap vin di konsa se fiti prezidan w ye. Humm e konsa moun fiti prezidan an ka non lidè m pa pè se yon lidèz ou yo menm. Epi talè wap vin pran pòz ou prezidan sesi èske wap pale de pwoblèm yo prezidan sela èske wap rezoud pwoblèm yo prezidan sesi èske wap pale de pwoblèm yo prezidan sesi èske wap yo pran fòm kò w tande baz pran fòm kò w tande. Mwen m gon kesyon pou ou kounya. Konbyen manman, konbyen pitit pou kite ak dlo nan zye zanmi fòk sa chanje. Mind sa pa bon. Bon bonjou frères et sœurs mes amis visiteurs visiteuses et visitrices et salopreuses kòman nou ye kòman nou ye bon te gen anpil moun ki tap mandem kisa m panse de atis ki fè konferans atis atis ayisyen kap goumen pou yo fè kanaval ane sa aprè tout bagay ki fèk rive an Ayiti an la. So yap mande m kisa m panse de atis sa yo. Bon mwen menm, m te toujou konnen pifò atis ayisyen sa yo se sou twalèt yo kanpe, ou konprann sa m di w lan. Men gon atis ke m te vrèman renmen, m te admire anpil, misye te vrèman rive sou mwen, patnè ki fè chante Gad on ti pèp sovaj o wo wo nou fè peyi a lèd vre. Menm patnè ki te fè chante Gaspiye lajan nan fè bèl kanaval, Pa gen ase ekipman lopital jeneral. M pa bezwen site non misye, nou konn kiyès li ye deja. Wè so, misye li menm m te kwè nan misye anpil, paske mizik misye yo toujou gen bèl mesaj, especially kanaval misye yo toujou gen bèl grenn mesaj ladan yo. Ou konprann sa m di w lan? So, pou m wè misye kanpe pou l di konsa, o wi, nou sipoze gen kanaval ane sa apre tout bagay ki sot rive yo la, sa te jis fè m mal anpil. Ou konprann mwen, sa te jis, mwen menm sa te jis fè m mal, m te jis etone, m te jis surprise. Pase m pat panse misye tap janm nan eta sa. But wè, epi yon lòt bagay tou, m tèlman fanatik misye, m pat menm anvi fè videyo sa de misye menm. M te vle pale avè l like in private, nan mesaj. Ou konprann sa m di w lan? But m te voye yon mesaj ba misye, misye pa reply. So, m fè videyo an. Misye pa fouti di l pa wè videyo an. Misye ka pa reponn or whatever, but cause misye pa gen anyen pou l di. Sèl sa misye te ka di se Gad on ti nèg sovaj oh wo wo Ou fè piblik la wè m vre ye ye Gad on ti nèg sovaj oh wo wo Ou fè piblik la wè m vre E sèl sa misye ka di. So, I don't know si e peye yo peye misye, m pa konnen, paske ou konnen kòb fè moun fè tenten, but si kòb ka fè w fè tenten my nigga, s on fake ou ye. Ou konprann sa m di w lan? S on fake ou ye, ou pa kanpe dèyè sa w di yo, like, Straight up. Moun pa menm sipoze ap tande mizik ou menm. Ou konprann sa m di w paske se nan twalèt wap pase moun. M twouve sa jis trè messed up. Trè messed up. Paske moun yo se tèt yo yo wè sèlman. Se avantaj pa yo yo wè sèlman. Se kòb pa yo, kòb fanmi pa yo yo wè sèlman. Epi se kalite moun sa yo nou genyen kap dirije peyi an. Kalite moun ki sèlman ap panse de tèt yo e fanmi pa yo. Se kalite moun sa yo nou genyen kap dirije peyi an, se sak fè peyi an pa ka mache. Si w byen panse, imajine w yon kòb antre nan peyi an, epi dirijan yo gen kòb lan. Ou panse kalite dirijan ki gen mindset sa yo ap ede pèp lan vre? Èske w panse sa? Of course not. Of course yo pap ede pèp lan vre, yap kenbe l pou tèt yo, yap jis itilize l nan avantaj pa yo. Yo pap give a fuck about moun ki viv, kap viv an Ayiti yo. On lòt bagay m te twouve ki vrèman jis biza, se paske misye fè on kanaval ane sa ap pale de kijan sistèm sante an Ayiti an messed up, kijan lopital yo bagay, sesi sela, epi se menm misye ki pran gwo sponsor kleren l nan dèyè l. Ou konprann sa m di w lan? Sa jis messed up. Sa jis confuse me, you feel me? So depi lè sa m te gentan mesaj misye, m te gentan voye yon mesaj ba misye. M te di misye, yo, mwen panse mizik kanaval ou yo toujou gen bèl mesaj e mwen renmen sa anpil. But yon bagay ke mwen pa konprann se poukisa ou pa kanpe dèyè sa ou di yo baz. Ou fè yon kanaval pale de sistèm sante a an Ayiti, but wap pwomote kleren. M di non konpayi kleren but m pap site non konpayi kleren nan videyo an. Wap pwomote kleren baz. Kleren pa bon pou sante moun, bagay sa bay moun kansè, Moun an Ayiti yo pa gen bon lopital e ou konn sa, ou konn sa baz. So e sa m te ekri voye ba misye depi fevriye 16. Epi sa k pi mal lan tou, pèp lan nan eta l ye an, pa vre? Yo fin fè tout sa yo fin fè yo la. Tout masakrè sa yo. E pa kòmsi anyen serye nèg yo pral regle non. Nèg yo jis bezwen cha pou yo pran sponsorship kleren yo, pou yo gen sponsorship kleren yo sou cha, sponsorship sigarèt yo sou cha, ap pwomote sigarèt, ap pwomote kleren bay moun yo. Apre tout sa k sot pase an la, se kleren nou anvi pwomote bay pèp lan? Pou tout salopri yo sot fè yo la. Se kleren nou anvi pwomote bay pèp lan? Pèp lan pa bezwen kleren la. Ou konprann sa m di w lan? Pèp lan pa bezwen kleren pou l met nan tèt li, pou l ka kraze brize plis. Ou konprann sa m di w lan? Yo bezwen lajan, yo bezwen manje pou yo demare mind yo, yo bezwen pri manje yo desann, yo bezwen sesi, yo bezwen sela, yo bezwen bon lopital, yo bezwen nurse, yo bezwen doktè, yo bezwen edikasyon. Ou konprann sa m di w lan? So, tout bèl pawòl nan mizik nèg yo man, kounye a man, m sanse pa tande ankenn atis ayisyen man. For real, tout nèg yo kanpe sou fake, tout nèg yo kanpe sou fake nèt. Paske nèg yo, de jou an jou y ap pwouve m kijan yo jis pa bay, yo jis pa bay pèp lan valè, yo jis pa bay fanatik yo valè, yo jis pa bay anyen valè. Yo nèg yo jis, oh, yo pa menm bay tèt yo valè menm. Ou konprann sa m di w lan? Si se konsa moun panse an Ayiti, moun dirijan yo panse an Ayiti, Ayiti p ap fon pa. Ayiti p ap fon pa. Si se sèl tèt ou ou wè avèk fanmi w, nan avantaj fanmi w avèk avantaj tèt ou, ou konprann sa m di w lan? Like, anyen p ap janm chanje unless mwen menm m vin prezidan. Oswa m fè yon pitit gason an Ayiti li vin prezidan. Ou konprann sa m di w lan? Nou konnen m gen Desalin nan san m. So, wè, for real, sèl nèg ki ka chanje Ayiti la se mwen menm. Tonnè me boule, m di w tonnè me kraze. Ou konprann mwen? Epi misye gen kè di konsa ke se li menm ki futur prezidan. Kijan w fè yon futur prezidan epi w ap fè kalite salopri sa yo? Depi lè w poko menm poze kandida menm, ou gentan ap moutre nou se yon twalèt ou ye, se twalèt w ap voye. Epi w ap vin di konsa ke ou se futur prezidan. How? Where? Like, make sense, man. Epi se kalite moun sa yo n ap pran mete dirije peyi an. Epi lè yo pase tenten sou nou, n ap mande tèt nou sa k rive, oh wow, yo fè nou sa vre, oh my God. But come on. Depi la moun nan moutre nou se twalèt l ap voye. Depi la l moutre w se twalèt l ap voye. But anyways, di m sa nou panse nou menm nan comment lan. Sa nou panse, èske nou dakò avè m? Èske, like, di m sa nou panse. E pa bliye ajoute m sou Snapchat. Tann mwen, yon moun ap rele m. Alo? Tu m'as appelé? Oui, je t'ai appelé, je t'ai appelé parce que je te bezwen, men je ap rekòde yon video la. Ok, d'accord. Wè, video ap rekòde wi, epi w rele m. Oh, désolé. Non, ça ne fait rien. Anben, anyways, w ap still vin lakay lan aswè an? Oui. Ok. Pou plumen, c'est ça? Yeah, pou plumen an. Oh oui. Tu as la boîte de capote? Jodi an m anvi fè bagay san kapòt. Ah ben non, si on fait sans capote, moi je viens pas. Oh, anben ok, ou te mèt ret lakay ou. M fatige itilize plastik. Gade jwe m ap jwe tande. Anyways, au revoir tande, je vais te appeler yon lòt lè paske je ap rekòde video, ok? D'accord. Ok, bye bye. Au revoir. Wè sa son, sa son, sa se yon, sa son dam. Yon bèl dam wi, dam sa bèl anpil. But anyways, de toute façon, wè. Baww mèsi paske nou gad videyo an epi pa bliye abone sou chanèl mwen an kote nou wèl make subscribe lan make sure ke nou al subscribe sou chanèl mwen an e lè w fin subscribe wap wè ti klòch la parèt m kwè ti klòch bagay ki rèd kòm son klòch lan klike sou li pou chak tan m poste yon videyo pou YouTube ka di w baww Ilay lage yon videyo pou pa janm rate videyo Ilay yo ou konprann sa m di w lan Ilay li ye Ilay lap. toujou ye. Nou konn bagay yo deja. Bon, nou wè bèl ti foto sa avèk bèl ti botay ki nan kou m nan? Botay sa se mwen menm ki fè l. Nou menm tou, si nou vle botay sa, se yon drapo ayisyen botay li ye, nou menm tou nou ka al achte l nan elishamadesigns.com. Sa se website mwen, m ap mete l nan deskripsyon an pou nou ka klike sou li pou nou ka al sipòte chanèl YouTube mwen an avèk mwen menm. Achte botay sa, mete l, epi i la li ye.